Hello, hello ma chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la. Si ou menm se premye fwa ou ap gade videyo nou, jodi an mwen pote pou nou yon jèl ki non sèlman kapab ede nou genyen bèl bouk, bèl definisyon, li alafwa tou idratan e answit li kapab ede nou tou grandi cheve nou. Ok mes amours, donk si ou menm ou enterese pou kapab wè sa, rete branche gade swit videyo a. Men jis avan, pa bliye like, kòmante, abone si ou menm ou poko fè sa. Premye engredyan nou bezwen nan pou nou kapab fè jèl nou, se flaxseed, sa nou rele jèl de lin, grenn de lin an. Ok? Nou pran grenn de lin, se paske li genyen vitamin E, nou konnen jan vitamin E vrèman enpòtan nan koze cheve, nan sante cheve, nan sante po tèt ou, e li ede w tou pou kapab grandi cheve ou, ok? Epi li gen vitamin B, magnezyòm, omega 3 ankò ki kapab ede nou regrandi cheve nou, e answit li genyen tou pwoteyin ladan, ok? Apre sa, mes amours, pwochen engredyan nou se fenugrec, ok? Mwen genyen 2 videyo sou chanèl mwen an ki dedye a fenugrec, kote ke mwen pale an lon e an laj de li, tou sa, ok? Donk, m ap mete yo pou nou nan bwat de deskripsyon an pou nou kapab wè. Men nou chwazi fenugrec, se paske li gen antioksidan, li anti-enflamatwa tou, li ede konbat kap. Answit, misilaj ke li genyen ladan nan kapab ede ou byen, byen demele cheve w, e li kapab tou ba ou bèl bouk, bèl definisyon, e li idratan tou. Ok, mes amours, donk se rezon sa ki fè nou chwazi fenugrec. Jan m di nou an, m ap mete yo pou nou nan bwat de deskripsyon an. Men se pa sa sèlman, donk rete gade swit videyo a pou kapab wè sa m ap mete ladan pou kapab fè plis cheve nou kapab grandi. Mwen ajoute yon bon kantite dlo, epi mwen ap ajoute tou yon bon ti, pa anpil fenugrec, paske se yon bagay kòmsi lè w mete l bouyi, li double size, ok? Li double nan volim ni. Donk se sa k fè nou pa bezwen anpil, epi nou sèlman mete toulède nan dlo yo, nou pral mete yo nan dife. Epi lòt bagay, dènye bagay nou ap ajoute nan jèl nou, se womaren, fèy womaren seche. Si ou gen li, gen l vèt, ou kapab mete l, li pa pwoblèm tou, ok? Nou mete womaren, paske nou konnen womaren se yonn nan bagay ki kapab ede nou stimile sikilasyon nan po tèt nou, ki kapab ede cheve nou grandi, li ede tou pou kapab netwaye po tèt nou, paske li antimikwobyal, ajoute briyans nan cheve w. Answit, nou konnen lè w ap chèche bagay ki pou grandi cheve w, nou genyen peppermint, nou genyen womaren, donk bagay sa yo ou pa janm kite yo atè. Ok, ma chérie? Donk nou ajoute tout bagay nan kaswòl nou, epi nou pral bwase, nou pral mete li bouyi a fe dou, ok? Se toujou enpòtan pou nou pa bouyi, bouyi, bouyi bagay nou yo anpil, anpil, jis pou nou pa nan yon sans pèdi pwopriyete yo, pou nou pa pèdi anyen, ok? Donk li enpòtan pou nou bouyi, men pa bouyi anpil, jis pou nou pa pèdi pwopriyete yo, jan m di nan. M te mete l bouyi pou 15 minit a fe dou. Nou ka wè la kòman koulè a chanje, tou sa. Konsa, ou te kapab pran l, ou itilize l, ou jis kite l poze, epi ou nan yon sans koule li, ou fè l, ou itilize li, jan m di w la. Men, si ou vle tou, ou kapab blende tout ansanm, epi ou itilize l tou. Jan m ap montre nou la, nou deja wè kòmsi li tankou yon jèl la, li gen mucus, tou sa. Donk, mwen menm nan ka pa m nan, mwen ap blende li. Ok, mes chéries? Donk, m ap kite nou gade swit videyo a pou m kapab montre nou kisa mwen ajoute nan jèl mwen apre sa. Yonn nan bagay pou nou konnen avèk fenugreek, mes chéries, se ke nou pa bezwen anpil lòske n ap fè swen nou yo, amwenske nou pral sere nan swen nou yo. Ou wè sa m di an? Kòmsi nou wè la, mwen te mete yon pati, Epi mwen retire l nan blender a pou m kapab blende li an 2 fwa de preferans, jis paske li pa t ap ka pran li. Donk, lè m te mete tout sa, se paske m ta pral itilize yon pati pou m te fè swen pou cheve mwen apre sa. E answit, m pral itilize tou yon pati ladan pou m kapab fè yon lòt swen ki nan yon lòt videyo. Petèt m kapab ajoute li sou lòt chanèl la de preferans. Ok mes chéries, kounya la la mwen separe jèl la paske m ap bezwen yon kantite pou m kapab fè jèl sa m ap fè a, yonn pou m kapab fè swen pou m lave cheve m, apre sa tou yonn pou m kapab fè yon krèm kote ke m ap mete videyo sa tou sou lòt chanèl la, ok. Pou n kòmanse, n ap ajoute yon ti kwiyè gliserin vejetal, paske gliserin vejetal se yon idratan, se yon imektan, ok, ki ap ede a atire idratasyon nan cheve w. Men pa bliye ou pa sipoze ajoute gliserin anpil nan swen w yo, paske si ou abize w de li, li kapab aseche cheve an tou. La mwen ajoute 2 ti kwiyè tou lwil pous ke mwen menm mwen genyen sou website mwen an, ke mwen menm mwen vann, ki kapab ede w grandi cheve w, ki se yon poud, yon lwil ayurvédique ki gen anpil bon lwil ladan, anpil bon lwil esansyèl. Apre sa, mwen ajoute tou yon ti kwiyè lwil vitamin E. Nou konnen jan lwil vitamin E bon pou sante e grandi cheve w. Apre sa, mwen bwase tout bagay. E pou nan yon sans, melanj mwen kapab dire m pi lontan, mwen ajoute yon prezèvan natirèl ki rele Optifen Plus ke ou menm ou kapab achte. M ap met tout bagay pou nou tou nan bwat de deskripsyon si nou ta vle achte, ok? Men dabò, sa m te fè, m te peze bokal ke mwen fè a, tankou po sa, mwen te peze l avan, answit mwen vin peze l avèk melanj lan. Donk kounya la mwen konn pwa melanj lan, e de la mwen mete prezèvan an de 0.5 pousan, se konsa ou kapab mete prezèvan ou, ok? Paske ou gen yon pousantaj pou mete l. Apre sa, mwen jis bwase tout bagay, epi jèl nou prè. Men si ou pa gen yon prezèvan natirèl, tou sa, li pa pwoblèm. Ou kapab sèlman pa fè anpil, epi mete li tou nan frijidè, nan refrijeratè pou l kapab plis dire ou 1 a 2 semèn. Ok, ma chérie, la mwen sèlman mete jèl mwen nan yon boutèy, epi pou kapab fasilite aplikasyon an, epi de la, nou pral montre ou kòman ke mwen menm mwen aplike li nan cheve m. Ok, ma chérie, la mwen sot lave cheve m yo, m te lave yo an twist, ok. Sa se krèm ke mwen pral montre nou fè, ke n ap jwenn sou lòt chanèl la, ok. Yon krèm idratan ki kapab ede w idrate cheve w, ki kapab ba ou bèl definisyon tou. Ok, ma chérie, donk mwen aplike krèm nan avan, paske avan m toujou itilize yon jèl, m toujou aplike yon krèm dabò, ok. Donk apre mwen fin fè sa, mwen pral aplike jèl nou an ke nou sot fè a. Epi vwala, mwen pral itilize tou yon lwil, ki se lwil ke w ap jwenn sou website mwen an pou kapab ede m sele idratasyon. Mes amours, ou kapab itilize jèl sa pou tout sa ou vle. Si ou vle kòmsi rale yon chou byen plake dèyè, ou kapab itilize l. M ap montre nou foto kote m te itilize l pou te ede m plake cheve mwen. Apre sa tou, si ou vle, ou kapab itilize l pou fè de dwèt jan m ap fè a pou ba ou bèl definisyon, tou sa. M pral montre w tou foto kote ke mwen menm mwen te, lè m te defèt cheve sa menm, ok? Donk, mèsi dèske ou menm ou te pran ti tan pou te kapab gade videyo an. Pa bliye like, kòmante, abone si ou menm ou poko fè sa. Epi, n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt bèl ti videyo. Mèsi, bye bye.